Paske m wè tout moun pè rele misye, men mwen menm m pa nan bagay sa avè misye. Alò, m pa ka sipòte bagay sa nan men misye. Ban m eseye fè misye, ban m wè. M kwè nimewo misye se 332. Ebyen, m ap fè nimewo misye, epi pou m wè. Bon, men l ap sone. Wi, alo grangou. A, ou pa bezwen mande kiyès sa, monchè. Bon, se mwen menm menm ki rele w. Wi, Leonel monchè. Wi, sa genyen menm. Yo, nan jan w ap fè bagay yo papa, e li pa bon menn. Se poutèt sa ke m chwazi rele w mèt la. O, e a w mande kijan w ap fè yo. A monchè, ban m di w bwòdè. Imajine w, ou pa chache travay bay moun. Wè, moun pa ko menm leve menm, ou gentan fè vant moun cho, ou fè vant moun ap bouyi. Ou konprann? Imajine w menn, e chak jou ou leve nan kò moun, e ou chita ap anmède moun chak maten, menm kòb ou pa bay moun. Non, ou pa sipoze fè bagay yo konsa monchè. Non, imajine w menn, tout moun pè pale avè w, epi mwen menm, m chwazi pran desizyon m pou m rele w paske m pa ka sipòte bagay sa. Non monchè, m pa ka sipòte yon bagay konsa monchè. Non, imajine w. Hein? Non monchè, oh, sa w ap bay konsa? Kòman fòk ou fè moun yo grangou a? Non monchè, ou pa ka fè moun yo grangou. Imajine w, timoun nan pako menm leve. Imajine w, li nan tete, epi tete a nan bouch li, epi l ap plenyen pou grangou. Ou konprann? Malgre w achte yon bagay ba li, yon ti moman, li gentan rele w, papa, m grangou, ban m siyèt, ban m viwili. Non monchè, timoun nan p ap travay, ou pa chache travay ba li menn. Non monchè, ou pa chache travay ba li. Men gon jan pou ye mèt la. Fòk ou konprann sa. Paske bagay yo pa dous nan lari a. Ou chita chita, ou pa fè anyen. Chak jou se antre nan vant moun, fè vant moun cho, fè vant moun bouyi. Ou konprann? Antre nan vant timoun yo, e fè yo prèske trepase. Wè si se pat Bondye, lòt jou m al nan travay, patwon an te ka kanpe m nan travay la menn. Wi monchè, o patwon te ka kanpe m. Epi w ap mande m sa k pase ankò. Bon ou antre nan vant mwen la, ou fè anba kè m tèlman ap fè m mal paske m pako manje. Ou konprann ke m pa wè sa pou m fè. Kounye a m oblije, se yon pen a fig m te genyen, m oblije kache kò m yon kote pou m pran l, san lè a pako rive. Men gon jan pou fè bagay yo mèt la. Ou wè sa m di w la menn, gon jan pou fè yo. Ou konprann menn? Alò, m p ap ba w manti mèt la, nan jan ke w ap fè bagay yo la, si m te wè w se nan kòlèt m t ap kenbe w. Wè monchè grangou, ou frekan anpil mèt la. Fòk ou pa fè bagay sa menn. Sispann tande menn. Sitou pa gen travay nan peyi a, ou chita chita ou p ap fè anyen bay moun. Ou konprann? Ou p ap chache okenn travay bay moun, chita la santre nan kò moun e bay moun pwoblèm. Chak maten, ou mèt fin manje kounya, ou tankou ou pa t janm manje. Bagay yo pa dous menn. Ebyen, oke tande bwòdè, m fèmen nan figi w. Salopri.